Mes frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu vous soient. Amen! E jodi a nou vin pale ou de kiyès ki zanmi ou, de kiyès ou kenbe men l e nan kiyès ou kwè. Istwa 4 jèn gason. 4 jèn gason ki te 4 bon zanmi ki te twouve yo sou yon wout. Petèt nan wout lavi a, yo t ap mache. Jèn gason yo t ap mache, yo t ap mache, yo t ap mache nan wout la. A, wout la long! Genyen k ap soufle anlè, men yo pa t dekouraje mache. Paske wout la anpil. Men, yo te vin twouve yo nan yon espas ke yo pa t ka fin konprann. Yon espas ki te vrèman toumante yo. Epi, gen yonn ki te gade lòt yo, li te poze yon kesyon. Li te di. Mesye, jan m wè wout sa la a, kiyès ki konn chemen? Mwen menm boule. Ki danmbala dèyè m, m wè wout la move. Wout la move. Kiyès k ap ka ale? Mwen m gen pouvwa m ale, mesye, m afwonte. Èske y ap ka ale? Boule, m pa kache di w sa. Mwen menm, sak pwoteksyon m, se kouto a. Avèk kouto sa, sa m jwenn sou wout mwen, m ap tchake l. Ou poko janm bon baz. Wè sa a? Blòk. Kach kach 1 2. Mwen menm sa m kwè ladann baz. Katriyèm nan podyab, li te di mwen menm. Mesye, ban m di nou, nou poko janm gen pwoteksyon. Sèl pwoteksyon nou gen, se sèl Bondye nan syèl la. Bondye nan syèl la, gade, mwen menm se alafwa m mache mwen menm. Alafwa m. Danbala pa banm manti. E m gen Bib mwen nan do m, ki se zam mwen. Se li ki sèl moun ki zam mwen avèk Bondye nan syèl la. E sèl Bondye nan syèl la ki ka fè yon bagay pou nou. Antouka, si n ap kontinye, mwen pa fè mwen. Antoulèka mwen menm. E li ta di nou fè nou sa n fè a. Si n ap, si nou gen yon bagay pou nou fè, nou fè l kounye a. E m pa kite ti zam sa yo pa ka itil nou anyen. Wa itilize lafwa nan wout la. Itilize lafwa paske mwen menm. Aksepte Bondye kòm vini, se sèl sa m te ka ban nou. Ann kontinye. Wa itilize lafwa nan wout la, ann ale. Si malfektè te lojisyèl li pa tap menm 3 megabay. Bon m di nou, si n aksepte Jezi, sa ap pi bon pou nou. Antouka, m nan wout la avè nou. Se wè pou ta wè jan yo imilye jèn gason sa ki di ke l gen lafwa pou sekirite l la. Bon, yo mache nan wout la, yo tèlman imilye l, yo kite l dèyè, yo pa okipe l menm. Avè tout dyalòg li t ap bay yo, yo kite l dèyè nèt. Men, yo vin rive yon kote ke yo te bezwen, yo te bezwen fè apèl avè sekirite yo nan moman sa, paske lavi a an swa, lè w ap bezwen sekirite a, paske ou gon sekirite bò kote w, w ap bezwen apèl sekirite a. Alò, te gen bagay ki te toumante yo sou wout la ke yo pa t ka konprann. A, sa te terib. Yo pa t ka konprann. Yo te sezi anpil. Wi, sa te fè pè. Wi. Ebyen. Sa ki te gen mouchwa a li menm, li te avanse pou li pwoche. Anfendkont, nèg mouchwa, nèg ki te gen goulo a, li te tonbe. Se te pa dezyèm nan, ki te gen kouto a. Kouto, ale kouto! Se lavi. Ebyen, dezyèm nèg kouto pa ka fè fas kare avèk moun sa yo te kontre a. Nèg kouto te tonbe. Nèg a zam nan te tonbe wi. Li te tonbe wi paske l konnen depi l brake zam nan pou li tou bay kòrèk. Ebyen, nèg zam nan potko menm rive epi li te tonbe. Epi lòt frè a te, lòt katriyèm nan, li t ap gade, li t ap priye Bondye, li t ap fè apèl a Dye sa l genyen an. Ayy! Se te yon lòt bagay, gon lòt van ki te soufle. Lè l te la, jèn gason te kòmanse lonje men l, e gras Bondye te sèvi avè l, pwisans Bondye te sèvi avè l, e avèk men l sèlman, avèk lapawòl Bondye sèlman. Lespri sa a, baka sa a, dyab sa a pa t ka genyen l. viktwa. Ebyen, m vin di w de kiyès ki zanmi w. Ebyen, si w fè bon, si w pran Bondye kòm zanmi w, se pa tout bagay ki ka rive w. Se lafwa ki te sove katriyèm jenn gason an. Et la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de Dieu. Que la paix de Dieu soit témoignée.